Bonjou, bonswa mezanmi. Kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Pouchka. Nou konn depi nou wè vizaj sa, li pa lòt ke zanmi pa w la, konseye pa w la. Hein? Jodi an nou vin avèk yon nouvèl videyo pou ou. Kote ke m vin pale de 2 bagay. Men nan 2 bagay yo gen youn ki plis enpòtan. Mwen vle nou pran le swen pou nou tande, gade videyo sa a jiska la fen. Dakò? M ap mande nou pataje, like, kòmante. Di sa k fè nou byen. Sa k pa fè nou byen tou? Ann ale. De sa m vin pale jodi an, kòm nou wè tit videyo a deja, anpil nan nou souvan di Dominiken pa bon, yo maltrete Ayisyen anpil. E genyen nan nou tou ki souvan di depi yon fanm se Sendomeng l ap viv, li pa bon fanm. Li pa vin fè lòt bagay ke lave boutèy. Pou moun ki pa konn sa k lave boutèy la, sa vle di ke se ekspresyon sa yo itilize pou yo souvan di fanm k ap viv an Repiblik Dominikèn, ki se moun ki vin vann kò yo. Sa vle di moun ki vin fè jenès. Jodi a mwen vin fè w konnen se pa lè ke ou pran yon kouto, yon epe, yon zam pou detwi yon moun. Men ansanm avèk bouch ou, lang ou, san ke ou pa wè, ou pale san ke ou pa konnen, ou detwi anpil moun. Kòman ou ta fè konnen ke chak moun ki fèt gen yon etwal ki klere sou lavi l. Chak moun ki fèt gen yon destinasyon, chak moun ki fèt gen yon liv ki ekri sou lavi moun sa. E pa rapò de jan l ap viv, li ka santi sitiyasyon an pa bon pou li, pa bò lakay nou, nou konn kòman sa ye deja. Li chwazi di l ap vin an Repiblik Dominikèn pou l wè si ke l ka jwenn yon lavi miyò paske lakay pa bon. Ou menm ki chita, san ke ou pa gen yon vizyon, ou pa gen anyen sèlman chita pale moun mal, kritike moun, ou pa fè lòt anyen pou lavi w paske se sa w santi k ap bon pou ou, se ladann ou santi w byen, Se ladann lè w pale ou santi ke ou gason, ou santi ke ou fanm. Defwa nou konn jwenn menm fanm di sa tou. Ki pa verite ditou, ditou, ditou. Li pa gen yon pa de verite ladann. Ou ka imajine w, moun nan santi l gen yon doulè atwòs. Li lakay li, li gen 30 an. Li gen 40 an, li chita sou kont manman l, si manman l pa mete yon pa ba l yon bagay, li p ap manje. Li santi ke sitiyasyon sa a l ap viv la, li vrèman di pou li, ki vrèman mal, li pa santi l nòmal, li pa santi l byen, li vle chèche yon lavi miyò, l di kèt. Zanmi m nan te pale m de Repiblik Dominikèn, ban m wè si m janbe la, kòman sa a ye. Si w te konpòte w byen, yo t ap aji byen ansanm avè w. Si w te aji byen, men yn fwa ke w pa aji byen, yo oblije pa aji byen avè w tou. Yon ti te m ap bwè paske mwen gen grip. Mwen anrime. Si w aji byen, m aji byen avè w. Dominiken pa mal vre. Depi w fè l, menm ke se te frè parèy li a ki te fè l yon bagay, li di w l ap pike w, l ap pike w. Men si w pa fè l anyen, li p ap fè w anyen tou. L ap salye w, ou se zanmi l, Lè w pase, si w salye l, li salye w, ou pa salye l, li pa salye w. Mwen menm kote m rete a, yo pa t janm konn si e Ayisyèn m te ye. Se m toujou konpòte m yon fason, mete m nan sans mwen, sans k al avè m, m santi m byen an. M ap pase yo salye m, m reponn, yo pa salye m, m pa salye yo tou. Dam kote ke mwen anfème kay la, li gen yon jou, m al peye l. Li di m, Morena. M reponn li. Li mande m, èske m se fransèz? M di, men poukisa? Ou ka imajine w moun nan gade w, Li gade, li gade w byen, sa vle di m gen anpil tan ansanm avè l nan kay m anfème kay la nan men l, li mande m èske m se fransèz. Ou konn poukisa l mande m si m se fransèz? Paske m pa malpwòp. Paske lè m pral peye l, li pa pran sant mwen. Lè m pase bò kote yo tou, l pa janm tande ke yon moun, yon vwazen bò kote m nan al pote l plent, di l, Molena w anfème kay la, enpeche m dòmi, lè m pou m al travay, m oblije pa ka al travay. Yon wikenn ret yon wikenn. Si wikenn pa ko rive, ou tèlman fè bri, ou enpeche lòt dominiken an viv, e tandike l ap leve bonè pou l al travay, ou vle l konpòte l byen avè w? Li p ap janm aji byen avè w, paske ou menm ou pa aji byen ak tèt ou. Dominiken an p ap aji byen avè w tou. Men si ou fè bagay yo byen, ou aji byen, l ap aji byen avè w. Ou pa nwi l, ou konnen wikenn nan kòmanse vandredi pou dimanch. Ou kòmanse fè ti mizik ou byen ba, vandredi aprè midi, samdi ou ka ouvri bosin ou jan w vle, men wotè, dimanch ankò menm bagay. Men ou pa ka di m lendi maten pou leve avèk yon, kòman yo di sa, yon radyo byen fò. Ou vle pou l aji byen avè w, li p ap aji byen avè w kòkòt, paske sa a p ap fè l di byen. Mwen menm mwen gen 2 zan edmi an Repiblik Dominikèn. M pa ko janm gon Dominiken ki derespekte m, m pa ko janm gon Dominiken k aji mal avè m, ki pale mal ansanm avè m. M ap pase Molena. ¿Cómo está? Bien. Molena, kòman w ye? Molena pa tipikman vle di Ayisyen, Ayisyèn. Paske gen Dominiken nwa, yo rele l Molena. Gen Dominiken nwa, yo rele l Molena. Gen Dominiken nwa, yo rele l Moleno. Men nou menm, anpil met nan tèt yo, se Ayisyen yo rele Moleno, Molena. Non. Dominiken an, gon bagay lakay li, li renmen moun ki pwòp. Moun ki santi bon. Vwala ke ou menm, laplipa ladan nou, lè nou monte machin, yo souvan ap mete nou atè. Kòman w santi w? Menm konpòtman w te gen lakay ou a, ou vin kay vwazen an toujou gen menm konpòtman, ou dwe chanje l, paske w yon lòt kote. Ou dwe gen yon lòt koutim. W ap toujou gen san ayisyen an, paske yo pa chanje san moun. Ou toujou gen menm nasyonalite a. Men konnen, gon bagay ou dwe chanje lakay ou. Lè w soti nan lari, menm ke w pa t gen gwo, se yon pèpè ou ka met sou ou, yep! Ou met pèpè a, paske e moun santi bon k met pèpè. Fanm eklere, gason eklere ki met pèpè. Ou byen pase, repase ti pèpè ou mete l sou ou, epi gon jan w ye nan lari a, ou chik chik chok. Ou wè lè w monte yon machin, Dominiken ou Dominikèn nan anvi kole sou ou paske w gon pafen. Waw! Ou gon pafen ki tèlman bon, tèlman santi bon, ki tèlman gon odè waw, yo anvi kole sou ou. Men gon jan w moute ou santi twa zwazo, ou santi ti bèt. Ou vle pou l te konpòte l byen ansanm avè w, l ap toujou pale mal avè w, paske ou menm ou pa konpòte w byen anvè tèt ou. Ou pa jije sa byen. E fason w konpòte w la, fason an yo resevwa w ti doudou. gen pou m di, eskize m, se de Ayisyen ak Dominiken. Yo souvan di Dominiken mal. Dominiken pa bon. M ap fè nou konn yon bagay. Se pa Dominiken ki pa bon, se nasyon pa nou an menm ki pa bon. Kòman w fè di Dominiken mechan, li pa mal pou koupe tèt moun, li pa mal pou sesi, li pa mal pou sela. Tandike, Dominiken an, si w pa fè l anyen, li pa ka annik pran yon manchèt pou l koupe tèt ou. Li pa ka annik pran yon kouto pou l vin pike w. Paske w fè l, ou chèche l. E ou wè si w gen yon pwoblèm avèk yon Dominiken, li di w dja, lo que pasó, pasó. Olvídate eso. Li gentan fin avè w, li fini. Men ou menm Ayisyen, lè w di yon moun, ah, bliye sa! Haine nan toujou nan kè w, ou toujou kenbe l. Men depi Dominiken an di w, lo que pasó, pasó. Li di w bliye sa. Li fini, sa k te pase a pase. Nou menm Ayisyen nou kenbe l. Dominiken pa mal vre tande. Se fason w konpòte w la ki fè l aji mal avè w. W ap wè gen Ayisyèn ki p ap janm pran Ayisyen parèy li. Paske l di Ayisyen an pa bon. Men l ap pran Dominiken. Men l ap pran Dominiken. Paske Dominiken yo trete yo byen, yo aji byen ansanm avè yo. Se pa paske gason ayisyen nou yo pa bon vre. Paske gen anpil bon gason. Gen anpil bon gason ayisyen lè w ansanm avè l ki fè w santi w se fanm, ki trete w byen, en. Pandan w te manyen sa, li te gentan vle ede w, li te vle soutni w. Li pa pran w kòm sèvant li, li pa pran w kòm bòn li. Men, genyen, yo tèlman maltrete w, yo tèlman imilye w, yo tèlman fè w mèg, yo te pran w lakay ou gade w te tankou yon ti bèf, ou wè lè w vin ansanm avè yo, zo kou w kòmanse rale, ou kòmanse fini. Ou pa ko jèn, ou gentan vyeyi. Pou w di vrè. Yeah, pou w t ap reyisi. Ou chita w ap pale moun mal, w ap detwi moun, e kote w chita w p ap regle anyen. Ou s on ti filozòf tèt pete kote w chita, dja se filozòf ou ye, ou p ap chèche fè anyen, gen de djòb ou p ap fè. Non! Se vre w filozòf, ou pa ka manje filozòf la. Kot baz reyisit ou a? Hein? Kot baz la? Ou pa gen ankenn baz? E ou chita w ap pale yon lòt moun mal? Fè yon efò. Al yon lòt kote pou wè kòman yo fonksyone, pou wè kòman bagay la ye. Pou dat ou chita Ayiti, ou se yon gran filozòf women ou chita Ayiti ou p ap regle anyen. Si w te fon pa w te di bon vin an Repiblik Dominikèn, wè lè konsa, ou t ap byen non. Kote w ye a e pa la w t ap ye. Sispann pale mal de medam yo, sispann jije yo mal. Paske chak moun ki fèt gon destinasyon. Mwen di nou sa deja. Mwen repete sa plizyè fwa nan videyo a. Gen fi k ka vini se kò l li vin vann, li vin vann kò l. Men genyen tou cheri ki vin travay. Genyen yo pa vin chita sou kont moun. Yep, yo pa vin chita sou kont moun. Poukisa w vle detwi l? Hein? Poukisa w ap pale yon bagay ou pa konnen? Chèche konnen moun k ap fè l la pou pale de yo. Tout peyi gen, kòman yo di sa? Tout peyi gen pwostitiye. Tout peyi gen fanm k ap fè sa w di a. Brezil, Chili, Kanada, an Frans, Etazini, tout peyi genyen l. Men poukisa se pwòp san pa w la, pwòp nasyon pa w la w ap trete nan fason konsa? Ou trete yo mal. Ou jije yo mal. Ou pa sipoze jije yo mal konsa. Se nou menm menm Ayisyen parèy mwen yo ki renmen detwi Ayisyen parèy nou. Blan an p ap fè l. Blan an p ap fè l. Ou dwe panse yon lòt jan. Excuse. Ou dwe panse yon lòt jan. Pale byen de medam yo. Menm ke genyen k ap fè l. Ayiti pa gen moun ki fè l. Genyen k ap fè l. Men se pa tout. Genyen k vini, yo fè djòb sal. Yo avèk kivèt yo nan tèt yo, yo avèk yon bouwèt y ap pouse, yo kanpe nan solèy y ap vann. Lò yo desann Ayiti, yo byen fre a. Se pa sa y ap fè vre. Pandan yo konnen yo prale, yo pran kèk semèn pou yo fè ti po yo bèl, pou yo fre, pou yo santi bon. Yep. Ou menm ou met nan tèt ou, se vye bagay yo vin fè. Non. Gen moun ki vin fè vye travay isit. Travay sal. Pou l fè edikasyon pitit li. Sispann detwi yo. Ba yo valè yo nan sosyete a. Okontrè, lè nou wè yo, felisite yo, fè yo santi yo se fanm. Lapè non fanm se pou tout fanm. Paske m jwenn anpil moun ap pale de sa, e sa k fè m fè ti videyo a jodi a. Trete yo byen, pale byen avè yo. Lè sa a, n ap wè kòman medam yo ba nou valè. M ap felisite anpil bèl medam m rankontre sou wout mwen ki fè tout kalite de komès pou yo reyalize rèv yo. Paske ann ale, moun nan gen dwa se Sendomeng pou l vini. Sendomeng se yon baz li ye, pa bliye. Repiblik Dominikèn se yon baz li ye. Eskize m, gon bri ki t ap fèt. Repiblik Dominikèn se yon baz li ye. Depi w rive ladan l, swadizan w te bezwen al Chili, Brezil, Kanada, se yon pòt li ye pou w al lòt kote sa yo. Paske depi w rive an Repiblik Dominikèn, ou pa ka pa travay. Menm ke w pa pale espanyòl, ou ka fè komès, tout sa w manyen ap mache. E isi, tout sa, nan tout sa w met men w, li se yon reyalite. L ap ede w avanse. Pa bliye ke menm ke w pran echèk, moun aprann de echèk, ou pa aprann de reyisit. Paske se nonb de echèk ou pran an k ap mennen w al yon lòt kote. Pandan ke w chita Ayiti, w ap detwi l. Li te pase Sendomeng. Li te pase Sendomeng, ou te di l pa t yon bon fanm. Pandan l Sendomeng, li rive Kanada. Kounye a, lè l vini, ou vin ap rele l patwon, w ap rele l patwòn, bòs mwen. Kòman w santi w lè w t ap detwi l, ou te konn ap di ke li se boutèy li te vin lave, kòman w santi w? Pandan w ap detwi moun nan ansanm avèk lang ou konsa. Li janbe an Repiblik Dominikèn. Gen moun ki vini san papye, gen moun ki vin legal, paske gen de jan sitiyasyon an tèlman di pou ou, ou oblije peye yon kòb ou vini legal, byen ke ki pa bon, nou pase anpil mizè, dèfwa yo vyole yo, men genyen tou ki rive an byen. Gen fi k vin an Repiblik Dominikèn, rive l rive, li jwenn yon travay. Paske pa bliye, moun ki vle w la, fason plan lavi w te trase a, kèlkeswa jan sa ye, ou pale espanyòl ou pa pale espanyòl, gon moun k ap renmen w, ki renmen fason w, ki renmen fason w ye, ki renmen jan w konpòte w, li di kèt, m ap pran entèl, byen ke l pa konn pale. Li pito pale avè w a jès. Si l bezwen, kèlkeswa sa l bezwen an, li fè dwèt li yon jan pou w ka jwenn li. Gen anpil fi ki vin an Repiblik Dominikèn. Ou wè yo nan lari a, yo fè tout kalite de komès. Yo pa t ap fè lakay yo, paske w t ap kritike yo. Paske nou menm, laplipa de Ayisyen, nou pa fè lòt bagay, se kritike moun, detwi moun ansanm avèk lang nou, fè fo pawòl, fè mansonj sou moun nan. Ann ale. Pandan ke lòt la vin chèche lavi miyò, ou mete yon dosye sou li, ou mete l chita w taye yon rad mete sou li san ke l pa t la, epi pou di vrè, rad la byen chita sou li. Kòman w santi w lè w ap detwi moun konsa? Medam yo, anpil medam yo vin an Repiblik Dominikèn, yo fè komès. Genyen tou k pa gen lajan pou yo fè komès, yo travay swa dominiken oubyen avèk chin. Yo travay. E yo gen dwa di, kèt m ap fè 2 mwa travay ak chin nan, m p ap rete paske se yon bagay mwen bezwen men mwen oblije fè l paske lakay pa bon. Ou chwazi detwi l. Ou chwazi di se kò l li vin vann. Ou te wè? Èske w te la? Konsa w chita w detwi yon moun ansanm ak lang ou, ak bouch ou. Ou wè depi moun nan fè sa l parèt, anpil ladan yo, m pa pral di konsa gason ki pa edike yo non, men m pral di sa, anpil ladan yo gen ki mal edike, eskize m, genyen tou, se pa rapò de enfliyans yon lòt fè, enfliyans lòt la, ki fè ke li di, li arive di sa li pa t dwe di a. E tou, m ap fè nou konnen, ou pa detwi moun konsa. Ou pa pale bagay ou pa konnen. Gen moun ki chita Ayiti ki pa janm konn kote pou yo fè pou y al an Repiblik Dominikèn, men depi yon fanm desann sot Ayiti, yo di, a, m pa bay sa valè, dyaspora Sendomeng e dyaspora. Yep, li dyaspora. Li fè w pran li, ou boule nan solèy. Dyaspora li ye. Li pa. Imajine w wè depi moun nan an Repiblik Dominikèn se yon moun ki gen destinasyon, li konn kote l soti, li konn kote l vle rive, li pral kenpòt kote. Li ka devni kenpòt madam. Li ka devni kenpòt mesye. Li ka devni kenpòt gwo sitwayen nan repiblik la. Li ka devni tèt fanmi l, sa pral depan de jan etwal li te briye, jan liv la te trase sou lavi l, si se Sendomeng ki te baz li pou l vini, kèlkeswa jan sa ye, ou mèt te sou baton w ap vin Sendomeng. Vwala. M sonje lè m ap vini, m t ap vini an Repiblik Dominikèn. Manman m pa t aksepte. Se menm bagay sa k te nan tèt li. Kote ke anpil moun te fè l kwè. Lè yon fi vin an Repiblik Dominikèn li pa yon bon fi. Sa pou moun ki mal panse, mal palan yo wi. Se pa pou moun k ap panse pozitif yo non. Hein? Moun ki byen panse yo pa pou yo non. Vwala ke li pa dakò, li di m non, li pa sesi, li pa sela. Se te deviz mwen, destinasyon m se te pou m vin an Repiblik Dominikèn, se yon chemen k ka mennen m yon lòt kote. M te vini, lè m pwale, l fache, l bagay, m vini. Paske m te gen yon kouzen m ki te Sendomeng, paske gen diferans ant Sendomeng e Repiblik Dominikèn. Li te nan kanp, l ap di, ah, fanm Sendomeng pa bon, fanm Sendomeng pa sesi, yo pa sela. Se kò yo vin vann. Manman m met menm bagay la nan tèt li tou. E kounya, m ap peye w lajan. Kouzen m sa k te di sa a, e m byen pase l, m alèz pase l. Yep, m alèz pase l. Paske, depi w vin an Repiblik Dominikèn, w ap travay, ou pa ret a moun ankò. Depi w ap travay, travay ou reponn avèk bezwen w, ou pa pral dòmi devan kabann moun ankò. Ou pa pral pran sant pete pèsòn. Men sof ke, ou ka anfème yon chanm kay ou rete, ou mete tout sa w bezwen ladann pou fonksyone. Gen moun jiska mentnan a 30 an, 40 an yo chita kay paran yo. Si w te vin an Repiblik Dominikèn, gon pa ou te ka fè. Lè w bezwen 100 goud e pa manman w ou t ap mande l, e pa papa w ou t ap mande l. Men, avèk swè pa w, fason w travay, ou t ap reyisi. Paske sa p ap fè l du byen ditou. Paske l ap leve bonè pou l al travay, gon lè pou fè bri nan tèt li. Gon lè pou l tande bri a pou l santi l byen. Depi vandredi jiska dimanch la, y ap koule sèlvès yo. Donk, ou fè bri jan w vle. Li pa janm wè m konpòte m mal anvè yo. M di non, m se ayisyèn. Li di non, ou pa ayisyèn. M di wi, m se ayisyèn. Lè li vin lakay mwen, m rale papye m montre l ke mwen se ayisyèn, nasyonalite m se ayisyen. Hein? Ayisyèn mwen ye. Li di waw Molina, ou diferan. Hum? Kòman l pral aji mal avè m? Li pa ka aji mal avè m. Paske m konpòte m byen mwen menm, nan sans mwen, nan fason m santi m byen. M viv fason m kapab. Ou pa alèz, ou te vle yo alèz ansanm avè w. Dominiken pa mal vre tande cheri. Sispann panse mal de moun. M pa prale pi lwen avèk videyo paske m gentan santi m pale twòp. Sispann panse mal de moun, sispann detwi moun avèk lang nou. Bat pou w wè si w ka fè yon bagay ki ka itil ou demen. Si w ka fè 2 gouden tounen 20. Si w ka fè 50 kòb tounen 20 kòb, konsa granmoun yo konn di l, m pa sonje. Gad kisa w ka fè pou w reyisi. Gad kisa w ka fè, menm ke w pran echèk ladan l, k ap pouse w demen. Tripotay, w ap pran echèk nan tripotay, w ap mouri nan tripotay. Tripotay p ap ofri w anyen. Tripotay pa gon chemen reyisit ladan l. Reyisit pou tripotay se lanmò. Bat, travay. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, gon destinasyon, konn kote w soti, konn kote w vle rive, w ap wè kòman lavi ap bèl pou ou. Si se chita w chita, se tripotay w ap fè, se moun w ap pale mal, w ap di jenn fanm ki vin Sendomeng, se boutèy yo vin lave, Dominiken pa bon, ou pa pral an Repiblik Dominiken, ou p ap janm anyen. M pa di konsa si w chita Ayiti ou p ap janm anyen non, se pa sa Sonia di, se pa sa Bouchka di. Men, Si ke ou panse, si se baz e destinasyon se Sendomeng pou vini pou reyisi, fè sa. Sispann pale lòt mal, di, m ap panse apre jodi an, m pral panse yon lòt jan. M ap vin. Bagay yo pa konsa. M te konn pale, m p ap fè sa ankò. A la pwochèn.